Gen pòtpawòl FBI la nan San Juan, nan Pòtoriko, ki konfime ke Ariel Henry li nan yon batiman kote se FBI k ap siveye l. Wè bagay sa a, depi yè l ap pichkannen lespri m, Guerrier. Se kòmsi premye nan prizon, nan rezidans, pa konn sa rezidans siveye? Se nan prizon yo met PM nan la. Se kòmsi sa. Ala derespektan lè w pa respekte tèt ou kòm chèf. Epi gen de moun nan nivo pouvwa, wè m pral di kote nèg yo sinik wi, ki menm rive mete an kesyon la kredibilite de Miami Herald. Pa egzanp, mwen wè gen yonn ki kòmante ki di, si Miami Herald fè 2 bitay konsa ankò, l ap tou parèt kòm yon medya ki pa kredib. Kisa yo rele bitay la? Se ke se choute l choute deyò lè l di gen de zotorite amerikèn oubyen gen de moun nan depatman deta k ap fè presyon sou Ariel Henry pou l demisyone a. De moun nou kapab fè konfyans wi. Kòmsi k trè avize nan nivo pouvwa wi, men lè moun nan sou wout pou l pèdi pouvwa l avèk avantaj li genyen, li ka pèdi bon sans li tou wi. M pa konn si w konprann. Daprè Washington Post, gen anbasadè peyi Antigua nan Etazini, Ronald Sanders, se kòmsi misye di pa okipe Lèzetazini k ap fè je chèch. Misye eksplike ke Lèzetazini oubyen Depatman Deta ameriken te efektivman mande Ariel pou l demisyone. E yo menm ale pi lwen. Ronald Sanders k ap pale wi. Pou yo te di Ariel men sa pou l di nan moman l ap anonse demisyon l lan. Sa vle di yo ekri mesaj pou li. Se pa mwen k ap pale non Guerrier, tanpri souple, Ronald Sanders. E la m ap site Washington Post. Ronald Sanders, kiyès li ye, madam, mesye? Se lanbasadè de Antigua nan peyi Etazini. Misye se yon diplomat karibeyen. Misye di, pa okipe Lèzetazini, efektivman, le Departeman Deta ameriken te mande Ariel pou l demisyone. Nan atik Miami Herald la, li pa site non, men li eksplike sa wi. Li eksplike sa. Li eksplike Ariel te an plen vòl, lè l resevwa mesaj la, yo mande pou l di l ap kite sa. Associated Press li menm, ki li menm voye yon ti boul anlè la pou fè polemik lan, li di nan zafè mande demisyone a se dirijan caricom yo ki te dan devan. M pa konn si w konprann lojik la non. Ronald Sanders li menm, de la communauté des Caraïbes, di w konsa pa okipe Lèzetazini, ou konprann, yo te efektivman mande Ariel Henry demisyone, epi de lòt kote, Associated Press di w konsa, se dirijan a caricom yo ki te cho, ki t ap mande Ariel demisyone a. Men Ariel di, pa gen bagay konsa. Dayè, il est rapporté, Guerrier. An mardi soir, genlè lè Ariel fèk ateri Pòtoriko Guerrier, gon reyinyon ki fèt sou Zoom ansanm avèk des dirigeants de la caricom. Yo di Ariel men kisa pwopozisyon yo ye, 1, 2, 3, 4. E pami pwopozisyon yo, gen yonn ladan yo fòk ou demisyone. Ariel di, retire sa nan lespri nou. Bagay demisyone a mwen pa ladann. Si gon grenn bagay mwen bezwen fè nan moman la se retounen nan peyi m. Associated Press k ap pale, se pa mwen, m pa t la. M pa t avèk nèg yo, m pa pale a nèg yo Guerrier. Li di si gon grenn bagay li bezwen fè nan moman se retounen nan peyi l. Se sa l bezwen fè. Nan vi wè peyi l. Petèt peyi a manke l Guerrier. Bri bal yo manke l. Ou konprann? Teritwa pèdi yo manke doktè a. Anvi wè peyi l. Moun k ap mache nan lari pa gen kote pou yo dòmi, l anvi wè sa tou. L anvi wè sa, peyi a manke l. Men kwizin ayisyèn nan ka manke l tou. Non, li bon vre. Yo fè ti diri a lalo nan vila dakèy la anlè a. Ou konprann? Yo fè ti. Gen anpil bagay ki ka manke l. Gen anpil bagay ki manke l, ou konprann? Si l gen mennaj li konn al wè l anlè a tou. Li gen dwa, yo gen dwa manke l tou. Antouka, PM nan di li menm bagay demisyon sa retire l nan tèt. Men sa l ap dirije la a? Ah bon? Se kesyon sa m ta pral poze, apa w poze m ni ou menm. Kounye a m ta ka mande poukisa PM nan anvi vini konsa? Èske l paske l estime tèlman gen dezòd se li k pou vin met lòd la? Tant mieux. Paske l di peyi l gen pwoblèm fò l vini, fò l vin met lòd? Èske se paske l konnen si l rete premye minis oubyen li rantre a tit premye minis lan, gon bagay li ka fè toujou, li ka sove? Èske se paske PM nan twò renmen pouvwa e ke l pran l kòmsi se byen manman l ak papa l, li pa vle kite l, li prefere mouri pou li? Oubyen èske PM nan gon bagay l ap kache, li kwè ke si l pa premye minis ankò, si l pa gen pouvwa ankò, y ap dekouvri l? Se kesyon m ap poze. Egzakteman, tout Ayisyen sanse. ta ka poze kesyon w poze a la. Poukisa PM nan enterese retounen nan peyi a avèk tit premye minis konsa? Paske imajine w, Johnny, on moun ou premye minis, prizon ap kraze, ou pa la, ou se premye minis, teritwa ap pèdi, ou la w ap konstate. PM nan vle di si l te la, sa yo pa t ap fèt. Ah bon? Ebyen, kounye a l ap retounen. Bon, e sa m sipoze, e sa m sipoze. PM nan di se yon derespektan, e paske l pa la, ki gen tout dife konsa nan kay la. Donk li menm li deside retounen. E se retounen l pou l vin met lòd. Ah bon? Pou l vin met lòd. Paske l di se yon derespektan, e paske l pa la ki gen tout bagay sa yo. Dayè bagay demisyon, bagay pwosesis politik, bagay sesi, se pawòl pa blan, si blan gen yon èd l ap ba li, si gen yon sipò l ap ba li, se fè l vin nan peyi l, paske se sa k enterese l, li menm retounen nan peyi l. Oubyen tou, èske se paske PM nan vle pwovoke yon kawo ki pi malouk ke sa n gen la? Paske si n di l sinik, pa gen anyen l p ap fè. Ann konkli. M sot ap poze kesyon poukisa l vle rete, kisa l ap chache, kisa l ap kache tou. Ebyen, jiska minit n ap pale a la, se sèten PM nan li pa nan peyi a. E daprè EFE, ajans espanyòl sa, sekretè deta Pòtoriko a di grenn preyokipasyon Ariel se retounen, se tounen l vle tounen nan peyi l, nou sot di sa. Men yon lòt bò, gen pòtpawòl FBI la nan San Juan, nan Pòtoriko, ki konfime ke Ariel Henry li nan yon batiman kote se FBI k ap siveye l. Wè bagay sa a, depi yè l ap pichkannen lespri m, Guerrier. Se kòmsi PM nan nan prizon, nan rezidans, pa konn sa rezidans siveye? Se nan prizon yo met PM nan la. Se kòmsi sa. A derespektan lè w pa respekte tèt ou kòm chèf. Gwo chèf nèg la ye monchè. Non men se pa serye sa. Bon l chita yon kote la. Yo ka fè Poutine sa. Si n kwè, oh men. Si n kwè tout enfòmasyon ki disponib yo, yo di w PM nan vle vini, e pa vre? Or, li twouve l nan yon rezidans siveye. E se pòtpawòl FBI la ki konfime sa. Li pa. Siveye pou kisa? Bon, m di rezidans siveye, paske lè w nan yon batiman, se FBI. Bon, yo pè pou yo pa vin touye l la, podyab. Ebyen, Guerrier, e kont volonte w la wi. Si w vle vini, ou pa ka vini, pa vre? Ou pa lib de mouvman w pou di, pa egzanp, pandan w Pòtoriko a, kòm se yon eta yo di m ki asosye ak Lèzetazini, ou pa bezwen viza, ou pa bezwen twòp fòmalite ou jis peye tikè. Si PM nan di, li pa ka deside pou l di ba l al bwè krèm li Miami, pa egzanp. Li pa ka deside pou l di annatandan peyi a oke, ba l fon rive Boston la, ou konprann, pou l al wè de twa zanmi. Se yon kote li ye, sof ke l gen aksè a telefòn li, kout fil ap fèt, epi devan pòt la, oubyen devan chanm ni an, oubyen devan baryè a, gen des agents de biwo federal envestigasyon, bagay konsa. Enben, PM nan pa lib de ses mouvements non. E depi w pa lib de mouvman w, Guerrier, pa gen de, pa, yo mèt te mete tout liks posib pou ou anndan kay la, e nan prizon w ye. Ou pa vle di sa. Se nan prizon w ye. Si tout bagay sa yo revele yo vrè, se nan prizon PM nan ye. Kont volonte l. E poukisa yo ta ka kenbe PM nan? Èske gon bagay y ap tann nan men l, apre sa pou yo di konsa ou mèt ale? Pa konnen. Èske se yon chantaj y ap fè l fè kòm li pa vle demisyone, y ap di l tande non mon frère, kòm ou pa vle demisyone, ban m di w, men sa n gen pou ou la. Oke? Si w pa vle demisyone, n ap fè w demisyone jan w vle a. Men, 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 men. Èske se yon bagay konsa? Nou pa konnen kesyon n ap poze. Oubyen tou, èske se yon kote yo di PM nan, yo di men kondisyon pou w sot la. Nou pa gen pwoblèm pou nou mennen w ale. Nou pa gen pwoblèm pou nou fè w vini. Nou pa gen pwoblèm pou fè w vin nan peyi a, men fò w vin nan peyi a tankou yon chèf, tankou yon senp sivil. Fò w retounen nan peyi a tankou yon senp sivil. Se kesyon n ap poze, nou pa konnen non. Yo ka mande l fò l demisyone anvan l ale. Tout tan l pa demisyone, li pa prale. Ou konn sa m konprann nan sa w ap di a, Johnny? E mwen k ap di l? Ok. Bon, m site non ba ou. Ou konn sa m konprann nan jan w ap pale a, de preferans? Gade, m site EFE pou ou, e m site sekretè deta Pòtoriko a, m site pòtpawòl FBI la nan San Juan. Bon, m al mande Luckson Sainvil kòman moun sa yo rele. Ou mèt pale wi, Adiani. Ou konn sa m konprann? Li trè enpòtan pou pa kite moun konn sa w renmen. Ase wè nan renmen vwayaje PM nan. Ou wè kote. Ban m al gade pou m wè, pou m al gade. Paske pou moun yo pa panse mwen k ap fè pawòl yo e mwen k ap fè sansasyon. E ban m gade trè rapidman. Ok. E sitwayen ki pòtpawòl, si m kwè sa Luckson Sainvil pataje yo, sitwayen ki pòtpawòl FBI nan San Juan, nan Pòtoriko, ban m li l an fransè souple, pou nou pa di m fè fout nan anglè moun yo oubyen nan espanyòl moun yo, misye rele Limary Cruz. Misye rele Lee Maricourt, se li menm ki di li pa ka bay twòp detay sou sitiyasyon Ariel Henry a, men sa k sèten, se FBI k ap jere sekirite ak kote pou Ariel dòmi. Sa vle di sa vle di a. E lòt sitwayen an, ki li menm se sekretè deta Pòtoriko a, pwobableman e li menm ki jwe wòl minis afè etranjè a, m kwè misye rele Omar Marrero, Enben, misye di entansyon Ariel se pou l tounen nan peyi l. Se sa entansyon l ye. Kisa l ap tann menm? E kenbe yo kenbe l! Bon, di kisa l ap tann? Kenbe yo kenbe l! Apa lè nèg yo rele l nan telefòn, yo mande l sa l deside, li di li menm e tounen l bezwen tounen. Donk e kenbe yo kenbe l. Aprè yon tan, yo gen dwa di yo te kidnape PM nan. Ou sonje sa nèg Lavalas yo te di an 2004?